Kote ke m te pale, gen yon posibilite ke lansyen prezidan Dèzetazini, Mesye Donald Trump, kapab retounen ankò dan la Mezon Blanch. Anpil moun te di non, nou pa kwè ke l posib, Abner, e li twò bonè. E m pa kwè osi ke Lèzetazini t ap retounen pou y al eli, reeli, yon moun tankou Donald Trump. E m te di nou, pa eseye panse konsa. Si w panse ke Lèzetazini pwal gen konsyans, pwal panse ke li pa yon bòn ide pou yo ta reeli Donald Trump, ou gen dwa nan erè. Selon dènye sondaj ki fèt, sitou pami lè repibliken, pami lè repibliken, plis de 90 pousan nan repibliken vle Trump tounen. E menm pami endepandan, daprè sa k ap pase kounya la Ozetazini, anpil nan yo koumanse vire rega yo vè Donald Trump. E pou rann sitiyasyon an vin pi mal toujou, Trump deja kòmanse kanpay li. Imajine, eleksyon an 2024, e kounya la nou an 2021, prèske 3 zan davans, Donald Trump deja kòmanse kanpay li. Postè e banè deja kòmanse deyò. Kòm nou kapab wè la, me banè ke Donald Trump li menm li genyen. Trump 24 24, Save America Again. Nou te genyen Make America Great. Ebyen, kounya la se Save America Again. Donald Trump, l ap vwayaje patou e li kòmanse fè rali. L ap pouse kandidati li e pwomèt sa ke l pral fè. Kòman ke l pral transfòme peyi an ankò? Ekonomi an pral ranje, li pral netwaye peyi an de tout imigran e li pral transfòme Lèzetazini. Now, sa ki rann bagay la vin pi mal toujou, se paske lè repibliken bò kote pa yo, yo ap travay nan tout eta yo pou ke yo kapab rann li posib pou menm lè, tande byen, sa se kle mo a, menm lè ke Donald Trump ta pèdi eleksyon an 2024, l ap genyen. Tande byen wi, menm lè ke l ta pèdi eleksyon 2024, l ap genyen. Poukisa? Paske lwa a kounye a la nan jan ke l vin ekri a, sitou nan eta repibliken yo, nan jan ke li vin ekri kounye a la, li bay lejislati nan eta yo dwa kounye a la pou yo kapab ranvèse oubyen desètifye yon eleksyon. M vle pou w konprann sa ke m ap di la. Desètifye yon eleksyon, yon rezilta. Sèl rezon ki fè Joe Biden genyen, malgre ke Joe Biden te gen eleksyon an, 100 pou 100 pa t gen vrèman fwod ladan l, men ki fè ke Joe Biden te gen pouvwa pou l, te gen chans pou l eli kòm prezidan. Se paske lwa a te bay pouvwa a elektè yo. Depi ke yo vote, depi ke yo siyen, yo dakò ke rezilta a li menm se sa ke li ye, pa gen pèsòn, menm Kongrè pa kapab desètifye l. Sa se lwa peyi a. Men lè repibliken nan chak eta kote gen repibliken yo, yo asire yo pou yo pa janm pèdi eleksyon ankò. Jan ke yo ranje lwa a, sè ke si yo pa ta renmen rezilta a, tande byen medam e mesye, si yo pa ta renmen rezilta a, si ta gen menm yon moun ki di konsa ke yo santi gen fwod nan rezilta a, yo kapab jete rezilta a e bay li a moun ke yo vle a. Sa se kle mo a. Depi yon moun pami yo ta di nou pa renmen rezilta a, nou santi gen fwod ladan l, yo kapab ele e lejislati an, gwoup ki gen kontwòl la, lè senatè e lè depite nan eta a kapab ranvèse oubyen desètifye rezilta ki te deja sètifye pa elektè yo. Sètadi ke kounye a la, yo rann elektoral la san valè nan eta repibliken yo. Se lwa sa ki ap pase nan chak eta repibliken yo. Sa vle di ke Georgia, Arizona, Pennsylvania, tout kote ke Joe Biden te genyen yo, ke Trump pèdi yo, se son dè eta ki te repibliken. Si pa aza yon demokrat ta genyen konsa yon lòt fwa, yo kapab, lejislati an kapab ranvèse eleksyon an e bay a moun ke yo vle. Sa vle montre w, si Trump ta pèdi eta repibliken yo an 2024, nou pral wè yon bagay ke nou pa janm wè ki fèt nan Ozetazini. Kòmansman dictatorship. Paske lè repibliken an majorite pwal ranvèse eleksyon an, bay li a moun ke yo vle, e li bay Donald Trump. Se nan sitiyasyon sa, se nan kriz sa kounye a la ke Lèzetazini twouve l. Estrateji a li menm li byen fèt. Premyèman, nou gen yon prezidan ki monte, depi ke l monte li pa janm gen chans pou l gouvène san entèferans pa lòt prezidan. Administrasyon Joe Biden se yonn nan administrasyon ki pi difisil ki te kapab egziste. Paske pandan ke l ap eseye travay, li gen ansyen prezidan osi ki mete tèt li kòm prezidan tou. Se 2 prezidan Lèzetazini gen kounye a la. Se 2 prezidan. Ke w vle l, ke w pa vle di l, se 2 prezidan ki genyen kounye a la. Youn nan yo ap fòse repibliken pou l pa aksèpte travay avèk prezidan demokrat la. E se sa k fè ke nou wè la kounye a la, se pa 2 pwoblèm ki genyen, pa gen anyen k ka mache, paske pa gen moun ki vle travay avèk Joe Biden. Lè repibliken konplètman refize travay avèk prezidan an. Paske yo konnen li nan avantaj yo pou yo pa travay avèk prezidan an. Ou ka imajine, pandan ke n ap pale la, se pa 2 peyi ki pa menm genyen yon anbasadè. Nou sonje Trump pa t vle rankontre avèk Joe Biden nan kòmansman administrasyon an. Lè yo vin gen chans pou yo antre, tout bagay an reta. Sètadi ke yo pa menm gen chans pou yo te kòmanse byen bonè, kòmanse plase moun. E kounye a la, lè repibliken, espesyalman Ted Cruz, li mete, li bloke yon seri de moun ke Joe Biden nomine, yo pa kapab vote pou yo menm. Ou gen plizyè peyi kounye a la ki pa gen anbasad, ki pa gen anbasadè, sa vle di pa gen negosyasyon entènasyonal ki kapab fèt. Tout bagay bloke. Prezidan Biden pa ka travay, Trump kontinye ap gouvène, l ap kontwole lè repibliken, lè repibliken santi bò kote pa yo, si yo kraze, si yo endikape ajenda Joe Biden nan, Biden pral parèt lèd, poll li ap desann, valè li ap desann, lè demokrat pral pèdi an 2022, e an 2024 Trump ap prezidan ankò, il n'y a pas sortie de là, se kalkilasyon an, se sa ke li ye, pa gen nenpòt moun ki egzamine bagay la, se pa konsa ke yo wè l. Demokrat gen yon slim majorite nan Sena a, on grenn. Men, li pa yon majorite vre. Poukisa? Paske nou gen 2 moun nan Sena a ki, selon tout moun k ap etidye ka a, ki wè moun sa yo, yo pa demokrat vre. Moun sa yo, lè repibliken renmen yo anpil, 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 anpil. Okontrè, selon sa ke nou aprann, akoz ke mesye dam sa yo kanpe kont Joe Biden, anpil demokrat nan eta kote ke yo soti fache e revòlte. Yo deklare ke yo pral eseye vote moun sa yo deyò. Lè repibliken bò kote pa yo deside, yo di bon, si yo pral vote moun sa yo deyò, nou pral sipòte yo. Lè repibliken deja prepare kounye a la pou y al sipòte Sinema avèk Joe Manchin pou yo kenbe yo nan plas ke yo ye a, paske pou yo menm, demokrat pa gen majorite vrèman. Paske si w gen majorite yon sèl grenn, ou gen 2 pami ou menm ki pa vrèman vle vote avè w, ou nan minorite. Se sa k fè ke nou wè kounye a la a, lè demokrat pa kapab pase anyen. Paske yo pa gen ase vot pou yo fè anyen pase. Polis refòm ki te pwomèt pou yo ta refòme lapolis akoz de tout abi ke yo ta fè avèk nwa yo, li pa ka pase. Paske lè repibliken gen kontwòl. Voting right pou pèmèt ke tout moun ka al vote. Yo pa ka pase, paske demokrat pa gen ase moun nan Sena a pou l ta fè l pase. Plan pou ede malere.